Bon, mo m ap kite pou tout ti jèn, pou tout moun k ap swiv mwen, se pa kite sosyete a enfliyanse w. Enfliyanse sosyete a. Ou konprann sa m di w? So, nenpòt sa w ap fè a, se fè l. Hello guys, e jan nou konnen l deja, nou sou Erol Micro Show. E jan n ap gade l la, nou kontre avèk jèn gason sa ki li menm k ap vann bannann e nan lakou Sendomeng. Ebyen nou fon ti kanpe l pou n fon ti pale avè l frè pa m, non pa w se kòman? E bonswa Ayiti, bonswa Sendomeng, bonswa tout kote nan mond lan ki gen Ayisyen. E bon, jodi a se yon plezi pou mwen bon, pou m fè ti pale avèk nou. E m kontan avèk staff Erol Micro Show a tou. Non pa m se El Papa Official, anpil nan nou konnen m sou TikTok la sou non Platanelo El Flow. Bon, jodi a la m kontan, m lakay mwen. Oh yeah! N ap tann kesyon Erol pral poze nou pou n reponn. Lè w di Platanelo del Flow, sa vle di ou gen flow, ou mache a flow. Bon, m panse se konsa l ye, e nou sipoze mache a flow nou, nou sipoze mache rèd, paske pa bliye nou se imigran, epi pa bliye tou nou se nwa, but se aparans nou, m panse e ki paspò nou, ki idantite nou. So nou sipoze gen yon jan pou n vann imaj la, sitou lè w se imigran, lè w nan yon peyi ki pa lakay ou, gen yon jan pou konfòme w, se senp. Talè, talè frè m, tankou pandan w ap vann bannann, nou konnen bannann se bagay ki tache. Sa vle di w ap vann bannann epi w abiye tou de blan ankò. Men kòmsi m konn wè w nan videyo, nan tout videyo m wè w se tou de blan. Èske ak inifòm sa menm ou vann bannann nan? Non, sa ka rive ke nan lè w wè m nan, ou wè m tou de blan, men se pa, nou pa fòseman gen yon inifòm. Se chak jou nou met yon kostim diferan, e yon abiman diferan, e blan li menm li pa pwoblèm. Ou konprann, li pa pwoblèm. Men si w tache, bagay w ap pèdi mayo a, w ap pèdi pantalon an, frè m. Non, but travay la li menm li pa fèt pou travay sal. Se ou menm ki sal kò w nan travay la. Ou ka toujou tou de blan, men ou pa janm sal. Gade pou w wè la, depi yè m ap vann bannann. Depi maten, bon, m nan lari depi a 3 zè di maten, m pa janm sal. Èske ou konprann? Sa vle di ke se ou menm, se kòman w ap trete w, se kòman w ap jere tèt ou, se kòman w ap manyen. Ou konprann? Paske depi w manyen bagay la, ou vle sal kò w, w ap sal kò w. Depi w pa vle sal kò w, ou p ap sal kò w. Se konsa li ye. Ok, enben, frè pa m, e m panse gen anpil moun ki ta renmen konnen plis de ou. E bon, m sonje otrefwa m te tande yon mizik ou, sa vle di El Papa tou li menm li chante. Ya, mwen chante, mwen rape, m son chantè, m son rapè, m son konpozitè, m son ekriven, e m powèt tou, e m son powèt, so, e sa k vin pase, but Ayiti, depi tout fwa ke w poko popilè, ou pa ka viv egzakteman sou karyè w, sou sa w konn fè, sou metye w, ou pa ka viv sou li. But se youn nan rezon ki fè nou la, but fòk nou travay, fòk nou manje, fòk nou viv, fòk nou peye kay, e nou oblije kanmenm chèche yon aktivite kanmenm pou n degaje nou, men, e nou gen yon pakèt talan, nou gen yon pakèt bagay ke nou ka fè malgre nou poko ap viv sou yo aktyèlman la. M dakò avè w frè m cheri, sa vle di la w ap vann bannann epi w byen fre konsa, e nou konnen, e m ta kab di lojikman depi moun ap vann bagay sa yo, yo pa abiye fre fre jan w abiye a, e ou toujou wè moun ap vann bannann li sal, li pa pwòp bagay sa yo, donk m ta renmen konnen ki konsèy, ki dènye mo w ap kite pou tout ti jèn k ap gade videyo sa, oubyen pou tout ti jèn nan Sendomeng ki ta renmen e fè yon travay menm jan avèk sa w ap fè a, nou konnen pa gen so metye depi se travay w ap fè, se travay li ye, e ki mo donè w ap kite pou tout moun k ap swiv ou yo? Bon, mo m ap kite pou tout ti jèn, pou tout moun k ap swiv mwen, se pa kite sosyete a enfliyanse w. Enfliyanse sosyete a. Ou konprann sa m di w? So, nenpòt sa w ap fè a, se fè l. Bon, se rezilta a ki konte. Paske m sonje lè m fèk kòmanse, etanke yon jèn atis, moun ki nan antouraj mwen, moun ki konnen m te konn ap di m non, sa pa sanble m, travay sa m pa ka vann bannann etanke jèn. But lè m santi moun yo twò panike m, kisa m fè? M fè premye videyo m poste l. Avan ke moun nan kritike w de sa w ap fè a, poste tèt ou. Avan moun nan filme w pou l poste w, pou l vann ou mal, poste tèt ou. Fè l achte li egzakteman menm sa w ap fè a. M panse se konsèy sa ke m genyen pou nou. Se rezilta ki konte, se travay li ye. Ou konprann sa m di w? Pa gen enpresyon de moun ap di w non sa, moun ap di w this that, non. Paske moun ap di w sa a jodi a, men demen lè w reyisi ladan l, se menm moun sa a ankò k ap vin pale byen de ou menm. Se travay, se kòmanse. Ou konprann? E lòt bagay ankò, whatever sa w ap fè ladann nan, vann tèt ou pwòp, vann tèt ou byen. Jounen jodi a, se yon fyète pou mwen, m devan gwo Erol Micro Show, m ap pale a Erol. Ou konprann? Gen anpil moun ki ta renmen fè l, men yo pa kapab. Poukisa? Paske ou sipoze vann tèt ou nan yon fason ke pou fè moun nan achte w. M panse se sa l ye. Enben anpil respè frè m cheri, ban m di w, e m ta renmen nou fè yon entèvyou, sa vle di yon entèvyou ki pi elabore pou m konnen plis de ou. Paske gen anpil moun la ki pa t konnen si w te konn chante, si w te gen mizik. Donk El Papa Officiel, se te yon plezi, m pa konn si w gen yon dènye mo w ap kite. Ya, bon, dènye mo m ap kite a, e whatever moun li ye a, kit se nan sosyete a, kit se nan fanmi w, nan antouraj ou, nan zanmi w, whatever sa l ye a, depi w, whatever kote w ap leve a, depi w pa jwenn modèl, so, travay tèt ou tounen youn. Men ok frè m. Depi w pa jwenn moun, kòm ou pa jwenn moun pou swiv, fè moun swiv ou. E konsa l ye. Anpil respè pou ou frè m. Anpil respè, m te kontan avèk nou, Erol Micro Show. Anpil love. I love you.